nan baz la men. Pa la ki swe men. Misye se yon bon patnè men. Men, pandan misye pa t nan baz la, zam nan ye men. M pa wè kòman men, m ta blo misye. Pou m pran zam nan nan men misye men. Men jiske. E, espri di m se yon fo a li ye. Men jiske. Baz nèg yo gen anpil mòs. Men m pa wè kòman ki pou m ta fè, pou m ta posede yon manch nan baz nèg yo. Ou wè sa m di w la? M pa wè kòman pou m ta fè, pou m ta posede yon manch. Afè a pa gen anpil dil k ap fèt mesye. M pral soti la fò m fè kou pa m nan mesye, shit man. M konnen atè a pa gen anpil dil. Fò m soti pou m fè kou pa m nan ankò. Shit. Ella está buscando el pico, Zacatecla. E fò m ta demake men, pou m ta wè kòman m ta jwenn Bendji men, deja men, fò m ta gen manch lan nan men m. Bon, sa m di w la, paske se yon fwa li ye men, fò m ta gen manch lan. Kèt, m mete nèg yo fon misyon la menn. M poko wè nèg yo non. M ap tann jè a la. M ap tann frè a la. Paske m mete nèg yo fon misyon la. Gon zam nan men piti a, fò zam nan rantre nan baz. Fò m rekipere zam ki nan men nèg yo. Paske m te misye fon dezòd nòtrejou avèk zam nan men l lan, fò m sezi zam nan. Ket Don te kontan, ket Don pa t kontan, m ap fè zam nan sou yo. Ale pa m nan. Yo! Poze, sa k ap fèt? Ou free menn? Konnen menn, si w pa lage kò nan lari a pou brase moun, ou pa konn anyen non frè. Ah, ou wè kòman bagay yo ye? Ah, se sa, kòman sa ye menn? Ok, konn bagay yo, apre, èske w jere bagay la menn? Bagay sa m te di w fè mwen an. Yo, monchè, m jere bagay la men pa fin soti dirèk, wè sa m di w la, men se Bendji pou m ta chache jwenn. Ok. Ah, moun nan tèlman pa prale la. Kounya mò a fin tere, tout moun gen pou prale kounya. Fè ha sou li pantan. Wi, men, ou konprann? Men fò m ta jwenn misye depi talè. Non, w ap jwenn misye, misye yon ti chen li ye, misye tout nan pwogram menn. Misye tout nan pwogram avèk zam nan sou li. Depi zam nan sou li, ou ka fè l rapid. M p ap ba w manti menn, misye gen bon manch nan men. M konnen, manch lan bon, manch lan bon menn. Se manch lan m bezwen, manch lan bon. Ou wè manch sa, se ou m pral bay li menn. Se ou m pral bay manch sa. Vwala, yonn pou Espri, yonn pou Bendji. Blo, men ok men. Ale non. Pridan wi, veye nèg yo devan. E fò m ta demake menn, pou m ta wè kòman m ta jwenn Bendji menn. Deja menn, fò m ta gen manch lan nan men m. Bon, sa m di w la, paske se yon fwa li ye menn, fò m ta gen manch lan. M te di m ap soti, fò m fè yon kou jodi an la, fò m soti. Oh shit, yon nèg ap vini anba la. Yo bro, sa k ap fèt bro? Yo bro, gen yon moun enpòtan m bezwen pale avè l la bro, e m gen telefòn nan pòch mwen bro. M pa gen nèt. Ou gen telefòn menn, ou gen telefòn w ap mache san entènèt menn. Ou pa mete minit sou telefòn ou menn, ah menn. Nèt mwen fini la. Yo, ou konn nan tan sa la menn, pèl yon nèg pa prete moun telefòn, wè sa m di w la, paske m pa konnen ki sa w ye bagay, wè sa m di w la. M pa tèlman yon move moun bro. Si w ka fè sa pou mwen bro. Men pa gen chou menn, m ap prete w li menn, pa gen pwoblèm menn. Alo. Di mwen ki bò w ye. Misye bon sou mwen. Yo, oh, sa w genyen menm? Sa k pase? Sa w genyen? Sa k pase? E tire gen anba men, bòs men. Tire? Pou ki telefòn sa ban mwen menm? Non, telefòn mwen ye, bro. Yo, sa k pase menm? Kòman ou kwè talè a m tande bal anba menm? Kilè, ki kote aksyon sa pase la menm? Sa w genyen w ap kouri konsa? Sa Ki mirak m ap mache san zam jodi a la menm? Oubyen ann lage non papa. Non papa. Mesye, nèg yo nan zòn nan la. Men depi avan m rete m ap panse menn. Genlè yon nèg pou trayi m nan baz la kanmenm. Paske jan bagay la ye menm m pa wè Bendji menm. M pa wè Bendji. Depi avan m ap chache Bendji, m pa wè Bendji. Sa k pase? Oh, sa k gen la piti? Poze. W pa konnen bro, kot yon moun vin nan zòn nan la bro. Ou konnen m pa konn zòn nan bro. M pa gen telefòn m gen sou mwen la bro. Yo di chaj bro. Ah, ok. Men pwoblèm nan sa k genyen la bro. Ou pa gen telefòn sou ou bòs la? Bon, m gen telefòn sou mwen. Men e telefòn mwen yon ti pwoblèm, men telefòn mwen gen pwoblèm ekoutè. Men e m gon bakòp la m ka ba w ti chaj. Non. Ou si w te ka fè sa mwen. Ya, fò ti priye la, nan 2, 3 minit m ap ba w ti chaj men. Ba w ti chaj la. E lòt la, ban mwen lòt la gen nan pòch ou la. Non, lòt la. Non, se, m ap, y ap pran chaj ansanm menm. M pa konn kòd la, bòs la. Ya, y ap pran chaj ansanm. Shit. Yo, ban mwen sa. Yo, bon. Shit. Piti, sa bon man. Non. Piti, sa k gen la man? Yo, piti, lage. Bro, non. Yo, piti, lase. Bro, lase. Non, bro. Ou pa ka fè sa. Yo, la, ou bezwen m rale man, lase gaz, lage man. Shit, piti, sa gen bèl telefòn nan men, fè kaka, fè sesi, fè sela man. Shit. Wè la, byen, byen pase. Yonn pou espri. Wè la, yonn pou espri, yonn pou Bendji. Oh misye bon sou mwen mesye. Men mwen panse mafya menn pa gen bon sou mwen ankò misye te gen zam menn. Si m te konnen misye te gen zam m te mache avè zam pa m menn. Mèd mesye, misye mal bon sou mwen. Waw, misye bon sou mwen. Misye mal. Bro, ak gen. Ak gen la man. Misye pran nan men sa nan menm konsa man. Nan, bon m pa zanmi w menm. Yo, yo, m pa, kanpe la pou pale avè m baz. Yo, chita pou pale men, m pa pale ak nèg kanpe menm. Yo, m ap vini la menm. Gen yon telefòn sou mwen, nèg yo brase m la menm. Kòman m ta fè la menm? Kiyès ki pran telefòn sou ou la menm? Nèg yo pran telefòn nan men m la menm. Kòman, zam yo rale sou ou? Ya. Ki zòn sa fèt la? Anba la ye menm, nèg yo fè sa la ye menm. Yo pa konn ki zòn nan ye menm? Non. Ou konnen kòman sa ye menm. Yo, se yon patnè menm. M ap chache la menm. Ya. Ki rele Don menm. Ya. Men kòman m ta fè m ta jwenn misye men se avè espri m ap fonksyone. E Don nan kiyès ou di li ye menm? Don nan m konnen se yon bon faya li ye menm. Men se misye pou m ta jwenn men se avè nèg espri m ap fonksyone. M poko janm tande non sa non man. M pa konn misye. Paske m fèk vin nan zòn nan. Se vre? Ya. Ah, ban m di w menm. Ya. M konnen se misye ki gen plis may nan zòn nan, men se ak misye pou m ka jis fonksyone. Bon, m pa konn. Bon, menm espri m nan di m pa konn, m pa konn non sa. Espri pa regle ou menm menm. Se ou menm ki li misye a, men m kwè sa nan tèt mwen. Yo, m di w menm, wè, ou di m Don, ni Don nan m pa rekonèt Don nan menm. Non. Ni espri a, paske m fèk vin ret nan zòn nan menm. Ya, ya. M pa konn moun w ap di m lan. Men yo, ban m di w menm, m wè se ke m wè a misye, m wè se Don ki pi tòg mak la, se avè misye m ap fè, m ap pale avè w, pale avè m, Yo, m di w m pa pale avè m non papa. Yo, e, shit, yo, e, talè, m ap vini, paske m gon bagay. W ap pale avè m monchè, w pa ka kouri ale. Non monchè, yo, pase mò sa ba misye, w ap ban m pawòl. Yo, moun yo di m lan, m pa konn moun sa yo menm. Yo, e, m ap vini, paske, e, depi moun ap mande pou moun nan zòn nan, paske premyèman, E plen bandi nan zòn nan la e zòn nan pa bon yo e talè. Yo banm diw menm. Ya. Ou sanble a misye menm. M pa non m pa wè misye monchè. Nan mwen menm non mwen mwen. Pa fè sa monchè mwen sanble a misye men se ou menm. Se pa mwen monchè. Paske e non se pa mwen. Mwen mwen se yo di m rete ok. Yo di. Ya. Non ou pa sanble a yo di menm. Enben ok. A don nou sanble menm. Enben ok nap pale m gon son moun tap tann la genlè moun nan. E moun nan pap vini menn, nap pale. Relasyon map fè. Yo, pa yon kou non. Wè misye ap pale a menn, m kwè se misye menn. Pase misye, toutan map pale ak misye, li di m se pa li menm, li pa konsa l rele. Men m kwè se misye menn. Shit menn. Espri di m se misye menn. Jiske misye pa vle di m kòman l rele. Men m kwè se misye de tèt mwen menm. isit, man. M pa konn kòman m ta fè la menm, e m kwè se misye, man. Misye pa fas vre non, man. Pou m parèt sou misye, m pa ka wè se misye, man. Misye pa fas vre non, man. Men, piske m ap jwenn yon fason pou m wè si se misye vre, man. Sere! Kòman mafya fè sere konsa? Gen lè mesye, lè m mande nèg la minit lan, nèg la bon sou mwen an ki fè m sere konsa mesye. Kèt! Se m sere, pou misye bon sou mafya konsa, kèt mesye, m sere. A misye sa m te pran telefòn nan nan men l nan mesye, kèt! Fè tou fin avè w menm. Ah, mesye. Ay fin avè w mafya. Wey, piti, kanpe la, wey. Kanpe. Piti a fè la menm. Shit. Ba piti a menm. Misye mande m telefòn mwen men li pran yon minit men m bay misye men misye tou pran telefòn mwen ale avè l. E m make zye misye men. Tout ap pat kote mwen. Misye fè m rantre nan vye zèb grate mesye, gad yon zèb grate mesye, epoutan m soti mesye, m fin bon sou nèg la kounye a la, premye jou m soti, m ap mande yon mafya yon minit menm, telefòn mwen dichaj menm, mafya bon sou mwen menm, kounye a menm kwaze avè m ak telefòn nan menm, kèt mesye, waw, premye fwa yon mafya fè m sa menm. Prete misye telefòn mwen menm. Misye pran telefòn mwen menm, li al avè l menm. Wè, si m te wè piti sa menm, sa mwen konnen sa m t ap fè menm, shit menm. Pa misye non menm, shit menm. Sa misye te fè la menm? Waw. Wè, m tou make zye misye menm. Nenpòt kote m wè misye, m ap fè sa avè l menm. Shit menm. Kote misye ye la menm? Yo piti! Mafya! Misye non menm. Yo, kote piti a fè la menm? Shit menm. Oh, sa gen la menm? My nigga, sa gen la bro? Poze, poze, nèg la menm, nèg poze menm. Yo, m pa konprann ou menm, m pa tande w menm, sa k gen menm? Monchè, m p ap ba w manti menm. M gen 3 jou depi m rive is la men, se jodi a maten an la menm. Gon aksyon k pase menm, m sipoze esplike w wi menm. Sa k gen? Kote m manke mouri anba yon nèg menm, m fèk rankontre menm, misye ap poze m yon seri de kesyon. Lè m rive devan misye, m tèlman sezi menm. M ap depoze devan misye wi menm. Yo, m pa, mesye, nou pa gen brenn mesye. Paske Bendji menm se yon lòt pwoblèm. Bon, men ou se yon lòt pwoblèm ankò menm. Bendji k sove m wi menm. Si se pa Bendji k sove m menm ki vin pale pou mwen devan misye la menm. Bendji resi fè yon kou. M te ka bay wi menm. Lè m di w vin sove m nan, e pa paske vin batay non, men sa vle di misye te rekonèt misye anvan m. Misye vin pale, misye di konsa, misye vin di konsa li te rekonèt mwen deja ki fè misye ki t ap pouse m yon sèl slap men m manke. Ki nèg, ki nèg, ki nèg? Misye rale yon gwo baton sou mwen ankò wi men. Misye fè m bon bagay la wi papa. Ki nèg ki nan zòn nan? Nan zòn nan la, nèg ki kolòn nan la. Yon sèten de nèg m tande yo, misye di mi rele e espri, yon espri m tande misye. Yo, bon, yo, yo. Espri men. Wè ou mouri. Yo. Misye fache papa. Non, nan sans mwen misye gade m nan, e m pa janm bese devan nèg, m resi bese devan misye paske jan m wè nèg la chita men, m fon bese. Oh! Sa gen la menm? My nigga, sa gen la bro? Poze, poze nèg la menm, nèg poze menm. Yo, m pa konprann ou menm, m pa tande w menm, sa k gen menm? Monchè, m p ap ba w manti menm. M gen 3 jou depi m rive is la men se jodi a maten an la. Di men son lòt pwoblèm. Bon, men ou son lòt pwoblèm ankò menm. Bendji k sove m wi men. Si se pa Bendji k sove m menm ki vin pale pou mwen devan misye la menm. Bendji resi fè yon kou. M te ka bay wi menm. Lè m di w vin sove m nan, e pa paske vin batay non, men sa vle di misye te rekonèt misye anvan m. Misye vin pale, misye di konsa, misye vin di konsa li te rekonèt mwen deja ki fè misye ki t ap pouse m yon sèl slap men m manke. Ki nèg, ki nèg, ki nèg? Misye rale yon gwo baton sou mwen ankò wi men. Misye fè m bon bagay la wi papa. Ki nèg ki nan zòn nan? Nan zòn nan la, nèg ki kolòn nan la. Se a misye sa m te pran telefòn nan nan men l nan mesye. Kèt. Fè tou final. Tande yo, misye di mi rele e espri, yon espri m tande misye. Yo, bon, yo, yo. Espri men. Wè ou mouri. Yo, misye fache papa. Non, nan sans mwen misye gade m nan, e m pa janm bese devan nèg, m resi bese devan misye paske jan m wè nèg la chita men, m fon bese. Mesye, dat kote talè a misye make bò sou mwen, misye ap vin mande m don, sesi sela. Yo, si m pa gen may, genlè misye rive sou mwen tout bon vre. Men, se mwen ki donn nan, wè la. E wè misye di m espri. M pase m pa konn misye, espri pa te monte misye. Shit. Men, mesye, ou pa ti vòlè nan lari a la. Ti vòlè, si m pa pran telefòn nan men ti vòlè sa la. Kounye a telefòn nan vòlè, vòlè telefòn nan. Mwen ta fout bon sou li. Telefòn nan youn pou Bendji, youn pou espri. Epi, wap tou ale.